Senatè Garcia Delva, senatè a tou, li pral tradui an jistis yon ti bonòm k ap pale Monreyal, ki selon senatè a, e ki di anpil bagay sou li. Li deja konstitye donk kabinè davoka li. Donk li gen pou l atake l an jistis egalman sou yon pakèt mansonj, yon pakèt manti ke l bay sou senatè Garcia Delva, selon senatè Garcia Delva. Antouka, ki avèk nou deja donk sou lin nan. E senatè Delva, bonjour, bienvenue à l'émission Matin Débat. Kòman nou ye? Senatè Garcia Delva, bonsoir, bienvenue à l'émission Matin Débat, kòman nou ye? Mwen salye w, Louko, mwen salye kòlèg mwen, Jean Michel Jacques, mwen salye tout lòt zanmi yo ki sou panèl la, tout moun k ap koute show a. Nou anfòm, kenbe. Trè byen. Nou wè ke ou some Jean Pierre Bailly. Pou ki rezon? Bon, rezon an se ke mwen panse ke misye pran plezi. E se plezi anpil moun ap pran nan peyi an, detwi moun, detwi karaktè moun, e di tout sa yo vle, jan yo vle. E mwen panse ke li enpòtan pou ke mwen menm, avèk avoka mwen, kabinè davoka mwen ki deja ap travay, k ap fè tout pou misye pwouve sa ke l di an. Paske jodi an, ke ekspoze m konsa, ekspoze m konsa, kote ke w ap di ke m gen 5 ponp gazolin, m gen konbyen chanm apatman, kote nan peyi, kote moun bezwen travay, kote m rete, kote m ye, ou konprann sa m di w lan, pou al fè envestisman, gwo envestisman, gwo envestisman sa yo, m ap di w sa. Men mwen panse ke li pa bon, li pa bon, e sa, fòk gon egzanp ki trase, paske li twò fasil sè dènye tan pou nèg di sa yo vle. Mwen menm, yon nèg ka site non tout nèg, ou konprann, w ap site non, w ap site non nèg, w ap site non nèg, nèg yo ka pè reponn ou, mwen menm m pa ka pè. Paske mwen menm m pa gen anyen kache, m pa gen anyen ke m pè. E se sa ki fè ke avoka m ap fè, se pa sèlman Bailly. E jodi a fò m di w ke nou menm n ap atake tout moun ki site non, e tout moun ki di sa yo vle, ki di sa yo. Alo? Wi, senatè, ou mèt pale, ou mèt pale. Wè, e vrè rezon an, se ke misye se difamasyon, misye se gen karaktè m ke l ap sal, e mwen kwè li enpòtan, li enpòtan, li enpòtan, Garcia Delva se pèp la, ou konprann, se misye, se pitit pèp la, se nan pèp la, sa m ye la, ou konprann sa m di w la, nan lakou a m grandi, ou konprann, m fè tout sa m fè la avèk pèp ayisyen an. Eben. M panse ke jodi an, m panse fòk mwen menm, lajistis se yon bagay ki la, pou ki se li ki pote limyè, ou konprann sou sa. Eben. M panse ke li enpòtan, paske misye, li enpòtan pou misye pwouve l. Eben. Donk, anfèt, ou pa gen otèl Sendomeng, ou pa gen ponp gazolin Sendomeng? M pa gen otèl Sendomeng, m pa gen ponp gazolin Sendomeng, m di w la, mwen menm, m pa nan anyen, ou konprann? M pa vòlè tou, m pa kidnapè, ou konprann sa m di w la, m pa vann dwòg, m pa nan blanchiman dajan, m pa nan blanchiman, m pa nan anyen, ou konprann sa m di w la? E di m se Gracia Delva, pitit pèp la, ou konprann, k ap sèvi pèp ayisyen an e k ap kontinye bay sèvis la. Trè byen. Donk, ou gen lòt moun tou ke ou pral atake an jistis, pa vre? M pral atake misye an jistis e tout nèg ki site non m nan kesyon dwòg, tout moun ki site non m nan kesyon kidnaping, m panse ke jodi a fò yo pwouve l. Ou konprann sa m di w la? Paske deja lajistis deja gon desizyon ke l deja misye te gon ekip moun de t ap vle asasine karaktè opozisyon, paske m se yon nèg ki lwayal, paske m se yon nèg moun pa mennen, m pa fè, m fè wout ke m vle, etandone ke sa adopte mwen, ou konprann, yo, e vin fè de nèg ki te vle sal mwen, ki te vle sal non mwen, ou konprann? E jodi a, m panse ke li enpòtan, disi mwa janvye, e lè sa, m p ap gen iminite ankò, e mwen, m p ap kache dèyè senatè ni depite, e m se yon nèg ki toujou pare, toujou prè pou lajistis. E sa, mwen, se Gracia Delva dirèkteman, ou konprann, avèk vyolan, e avèk avoka mwen, ki pral avans, e pou pwouve sa. Paske, ban m di w, on maten, ann antann nou, deba. On maten, on maten, Pierre Espérance leve, 9 è di, e misye nan radyo Magik, misye di gen yon senatè ki kidnapè. A midi, kidnapè. Ou konprann? Sa vle di ke wè, se yon bagay tèt chaje. Kòman fè pou lapolis poko menm. pèmèt lajistis. Kominikasyon pa klè. E m gen enpresyon ke w ap bouje, Senatè Gaëstan Nèlva, m gen enpresyon w ap bouje. Alo? Ok, sa va la mentnan. Ou mèt reprann apati de lajistis. Wè. M kòmanse avèk Bailly, e m panse ke l ap enpòtan, e m panse ke son, se ke avèk, m panse ke l ap bon ni pou mwen ni pou pèp ayisyen an. Alo? Trè byen, trè byen. Pa pwoblèm. Antouka, mèsi anpil, Senatè Gaëstan Nèlva. Mèsi anpil. Alo, m manke tande w byen, Louko. Wi, alò mwen di w ke kominikasyon pa tèlman bon, men mwen di w mèsi anpil, mèsi anpil pou entèvansyon w nan, mèsi anpil. Bon, se mwen ki pou remèsye w, e mwen kwè ke se yon bagay ke tout moun ap tann, e se yon bagay lè misye di l ki choke anpil moun, e paske sa pou nèg yo toujou konprann, ke Garcia Delva, e a chak fwa yon nèg gon lonmen non m, sa vle di ke se m pa viv pou mwen, m viv, m viv, m viv, m viv pou yon ekip moun. Ou konprann sa m vle di w lan, m gon gwoup moun ke m viv pou yo, e depi prèske 30 an ke m ap viv ansanm avèk yo, e jodi a m panse ke se yon egzèsis k ap enpòtan, e se yon egzèsis e k ap trè bon, e pou ke mwen menm si ke, e pou yo pwouve tout sa ke yo di de mwen yo. Trè byen. Senatè Gaëstan Nèlva, avan w ale, e kisa sa di w vag de sanksyon ou wè ke Kanada ap mete sou de pèsonalite politik, donk egalman nan peyi a? Sa sa di w? Bon, mwen menm mwen panse ke.